m pa pou blag. Jodi a m gen m retounen nan peyi m. Ou wè la, m se dejwe k ap viv, paske m toujou di sa. Si Ayiti gen zam, m ap kenbe zam. M ap moutre figi m. M se Ayisyen, m pa pè mouri. M se pitit Desalin. Ou wè la m nève. M pa sou blag. Ou wè la, m prè pou m retounen nan peyi m. Pa gen pou m ap pase mizè nan figi vwazen. Ou wè jounen jodi a si m ta kanpe anba raje, pa gen pou jwèt sa ankò. M ap retounen nan peyi m. Si e zam m ka kenbe, m kenbe zam. M pa nan kaka konsa. Ou wè sa m ap di a? Paske Dominiken pa ka ap lage elikoptè nan bouda Ayisyen. Hein? Ki bagay kaka sa pou m ap kache nan mitan raje? Pa gen jwèt sa. Demen granm bonè, m a di si Dye vle m nan peyi m. Dan bang, bullshit, gyèt manman nou. Wè li, men ni, men ni. Gad kòman nou kanpe nan mitan raje granm maten, depi a 3 zè di maten pou Dominiken lage elikoptè nan bounda nou. Di sa pou mwen Ayiti non, pase l anba la. Yo, ou ka konn se sou blag. M retounen wi. Men, pou Dominiken ap pase elikoptè pou nou, hein, pèp ayisyen nan. Men ni, men ni. Men ni, ou wè kòman elikoptè a ye? Ou wè li? Èske w wè? Èske w wè? Èske w wè? Èske w wè? Èske nou wè kòman pèp ayisyen nou ap pase mizè nan figi blan? Bann nou gyèt manman nou! Men kòman Ayiti nou ap pase mizè. Men kòman m ap pase mizè nan figi blan. Wè mwen menm, m prè pou m retounen, m prè pou m kenbe zam. Bandi m ap ezite m pran bandi a. Gyèt manman nou! M gen pou m retounen nan peyi m. M ap retounen. Ala bwèn ala mal, m gen pou m retounen. M gen pou m retounen pou m al kenbe zam menm jan tout moun kenbe zam nan. M mezire m antre nan baz m fout mouri tout lanmò te la. M p ap pase grangou nan tè Sendomeng, m p ap pase dòmi nan raje pou moun. Gyèt manman blan! M di sa e m retounen di l. E m p ap pase mizè. M gen pou m retounen nan peyi m, sa k gen pou fèt la m ap fè l. M pa gen kaka sa, m pa gen bouchet sa. Ki kaka sa? M pa ka ayisyen pou m ap dòmi nan raje pou moun. M pa k fè bouchet sa yo. M te antre nan tè Sendomeng nan raje, m pa ka ap kache nan raje pou blan. Gyèt manman yo.